ki vrèman enteresan pou ou menm, yon videyo k ap pèmèt ou kapab jwe mizik sou YouTube tout pandan ke telefòn ou li menm li fèmen, mizik la ap jwe an background. Si ke w ta renmen kòman pou fè sa, ann ale ansanm avèk mwen. Men avan, m ap mande w pou w kapab abòne a chanèl lan pou plis videyo konsa. Let's go! Men kòman ke ou kapab fè pou fè mizik ap jwe sou YouTube tout pandan ke telefòn li, ekran an li menm, li fèmen. Premye sa w ap fè, w ap prale nan Safari, ok, epi w tape youtube.com. Kòm ou kapab wè, pa m nan gentan nan YouTube deja. Epi w ap play nenpòt mizik ke ou vle, ok. Impossible Overdose. Ann jwe mizik sa. Ok, mizik sa kòmanse la. Ou ale anlè a la kote ki make AA. Ok, ou klike sou li. Epi ou pral klike kote ki make Request Desktop Website. Ok. Mizik lan, men li la, tout bagay la, sesi sela. Sa ke ou pral fè kounye a, ou pral just play mizik lan. Epi mizik la play konsa. Epi ou soti nan ekran an. Ou kapab wè, m soti nan ekran an, tout bagay nèt. Epi ou ale nan control center an, epi ou wè mizik la make anlè la, Impossible Overdose, ou just play li. E ke la, boom, ou ka kite telefòn ou la epi mizik la ap jwe. Tande pou wè. Haha, yon bagay ke w pa t konnen. Si w ta renmen konnen plis toujou, haha, Smart Lion. Enteresan, se pa vre? Ok, kounye a lè w fin gade videyo a, pataje l a zanmi w, fanmi w, pou yo ka konnen tou kòman ke pou yo fè sa. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, m ap mande w pou w kapab fè sa kounye a la, abòne a chanèl lan, epi klike sou klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout dènye videyo ke n ap mete yo la. Se te yon plezi, n ap jwenn yon lòt videyo ankò sou peu.